kò li ye. Ey tonton! Ey mesye! M pale w. Wi, wi, ou menm, ou menm. Ou menm, ou menm, ou menm, ou menm. Avanse, avanse devan m pake m. Avanse, avanse n ap pake m. Vin non. Sa k pase frè? Ou an nou gran sitwayen. Sa k pase menm? Nou anfòm, nou anfòm gaz. Monchè, ou pa lòt bò a ankò? Bò kot kawoutchou nan? Non m pa la, yo te voye m ale. Ok. E mesye a te pa t kontan fason m t ap viv. Ou konnen la m chaje ti machin. Okontrè se kamyon m konnen, m konnen, m konnen, m konnen, m konnen. Se kamyon m al dèyè la m pa jwenn. A move lavi nèt. M pase m ap chache w pou m wè si m wè w, mwen m pa ka wè w. Non m pa lòt bò a. M pa lòt bò a. Sa k pase menm? Nou la, n ap pran kou, n ap pran kou, n ap pran kou. Ok, monchè, monchè, yon bagay m pale. Monchè, m ap swiv ou lontan. Ok, gran sitwayen. E madanm mwen, pitit mwen, yo konnen moun sa yo p ap viv Ayiti. Ok. E m ap gen pou m kite peyi an, men m pa konn pou konbyen tan. E m t ap konn ap kontwole tanperaman w, kòman w ye lòt bò a. Wi, wi. Sitiyasyon an. Tout moun renmen sa. Ya, monchè, m t ap gen pou m kite peyi an la. E m t ap kite machin mwen nan men w, kay mwen nan men w. Anfen, biznis mwen nan men w. Pa gen pwoblèm, paske nou gen konesans lan. Se vre nou pa gen mwayen pou n viv, men nou gen konesans. Sa m kondi tou, m kondi. Non, m konnen, kamyonèt yo, m ap kite tout nan men w. Wi, pa gen pwoblèm. Nou gen konesans, nou ka jere sa yo. Kanmenm frè, Bondye gwo sot mwen bon. Tout glwa pou Bondye. E m ap di mèsi tou frè m. Bon, lavi an gen sa. Wi, wi, pa gen pwoblèm frè m. Se pase madanm lan avèk timoun li ap ban m pwoblèm. E m p ap ba w manti, m pa wè lòt moun sou katye a. M ka kite machin mwen, kay mwen, lòt aktivite, lòt kamyonèt yo tou. M pa wè gen moun m ka kite yo ke ou menm. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M pwomèt ou tout bagay ap byen jere nan non Granmèt la paske nou kwè nan Bondye anpil. Bondye ap ban nou direksyon pou nou fè tout bagay byen frè m. Bon, m swete sa. Wi, pa gen pwoblèm. Bon, sa n ap fè, ou pral avè m? Pa gen pwoblèm non frè m. Tout moun lakay la, nou pa gen pwoblèm. Ebyen, monte non. Enben ok. Daniela wi oh oh an pa la fi al pa reponn mwen bèl papi kraze doum m pa di w pa t ale m te pale w e sa k pou rive w m te di w pa ou pa koute granmoun. E bèl papi w ta renmen kraze dan m? Sa k pase ankò? Enben se ou k kraze dan m tande. Kòman sa? E matant kòman w fè ensanse konsa? Konbyen fwa, konbyen fwa la m fè yon kòb la m pa ba ou? A p ap despekte m Daniela. Non matant pa fè m sa non, pa fè m sa. M pa ka met yon kòb anndan an e pou pase w pran tout malgre m ba ou ladann ankò. Oh ok, an e pou kòb la pale konsa. Non ma chère, pa fè m, non pa fè m sa. Menm si sa ou gen nimewo telefòn w ap rele m. Ou pa rele m sèlman w annik pase, m bezwen bagay la, w annik pase la ou pran tout kòb la anba matla a, sa w ap fè m la a? Daniela, e mwen ki mete w nan nivo sa wi Daniela. Non, matant ou twonpe. Wi ou twonpe matant. E sa k mete m la matant se pa ou menm. Ok. Sa k gen la menn? Poze frè. Poze? Pa tande menm non? Nou la menn. E ou nou pa wè tou wi. Ah e pa pa wè non menn. Sa w konnen menn. E n ap toujou zanmi m. Ok, n ap toujou ret zanmi m. But ling nou pran pa ling mwen. Èske w konprann? E sa k fè nou pa tèlman wè. Kòman sa? Ki ling nou pran menm? M pa di sa pou fache non menn. M jis di w ling nou pran an li pa twò bon mwen menn. Èske w konprann? Sa vle di, ling nan pa twò nan sans mwen. Kòman sa? Bon, sa vle di ke n ap fè tenten pou fi ni ou menm, e ni stiliz n ap fè tenten pou fanm, mwen m pa twò renmen sa. Paske pou efò paran nou fè avè nou, mesye, pou efò paran nou fè avè nou, sa pa, li pa lign pou nou te ladann, mesye. Li pa tèlman bon. Èske w konprann? Tout sa n ap fè a e pou fanm, menn. Pa gen kòb la ankò, menn, fanm nan pa p ret avè nou. Èske w konprann? Li pa p ret sou nou. Lign nan pa tèlman bèl. Èske w konprann? Men manzè ap vin la, menn. Ann chanje pawòl la, menn. Ann chanje pawòl la. Ou wè si Neymar te la? Barcelone t ap pran plis gòl. Ah, monchè, oh, bagay sa fè m sezi. Barcelone tonbe nèt. Bonsoir. Bonsoir. Salut, jeune homme. Salut. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? M anfòm. M bezwen w wi. Paske m gon bagay m anvi pale avè w. Ok, ou mèt pale, m ap tande w. Kot Stelizy? Menm mwen menm, m gen kèk jou la m pa gen kontwòl misye non. Kòman sa ou gen kèk jou pa gen kontwòl li a? M pa janm wè misye, li pa janm lonje. M pa konn depi kilè l lonje men ban mwen. Anvan l ap pale avè m nan telefòn, se li renmen m, li sesi. Renmen an m pral manje lè m grangou? Lè telefòn ou pa gen kat, renmen an m pral met sou telefòn mwen kòm kat? Nèg la gen dwa gen lòt bwas l ap jere. Ki afè lòt bwas? E mwen menm, sa m ye? Li, depi kilè l ban m kòb? Mwen menm m pa ka konte depi kilè m kwaze avè l non mwen menm. Bon m di w mwen menm m pa twò gen kontwòl misye. Ou pral di m e konsa w jere zanmi m nan tou? Bon, cheri, m pa menm jan a misye, bon, mwen menm ou wè mwen menm, pandan m ap bay kòb, m ap bay love an menm tan. Se sa. M ta swete sa. Bon, cheri. Anben ok. Depi w gade m ou deja wè kiyès ki devan la. Dakò, lè w kwaze a Stiliz wa ba l misye an mwen. Anben ok cheri, pa gen pwoblèm non. Dakò, a la pwochèn. A la pwochèn. Ya. Wè? Wè jan fi ap pouse nou aleksè. L ap pouse nou aleksè pou n ba l lajan. Èske w wè l di sa pa t ap ka lign mwen, mesye. Sa pa t ap ka lign mwen. Bagay pa w ap di la, frè. Ou menm ou ka pa renmen poulòp. Mwen, mwen renmen poulòp. Mwen renmen plezi m, frè. E pa poulòp m pa renmen non, papa. E pa plezi m pa renmen tou, brother. Antoulèka frè m, sa m ap di w frè m, mèsi pou konsèy yo, m tande yo frè m. Men m p ap ka rete non frè m, paske mwen kòm poulòp frè m. M ap pale avè w ale menn. M lage w. Kè m fè m mal wi. Anndan mwen. Manman antre anndan. M vin pa la. Bye bye. Johan! Daniela! Johan! Daniela wi! Kite l ale. Daniela, ou pa tande m ap rele w? Kite l ale! Daniela! Ou mèt ale cheri. Si w pa vle ou mèt ale. Ou gen chwa w. M pa ka rayi w non menn. E zanmi m ou ye menn, m pa ka rayi w menn. Men m gentan la, m la, m la, m la nèt. Ya menn, ou ka chanje menn. Ou ka chanje menn. Ou wè kijan l fè m ye tou menn. Ya li fè w mye men, ou ka chanje menn. E pou byen m t ap pale w menn. M pa kwè m ka rayi w non menn. Dayè se zanmi m ou ye, lòt patnè a se zanmi m ye tou menn. M pa ka rayi w menn. Men si w wè m pran stil, e stil pa m li ye menn. Li stil pa w li ye men kanmenm ou ka chanje. Yo, yo, yo! Ak gen menm frè. Ay, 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 kouzen, kouzen patnè a. Kouzen patnè a, yo menn, sa w ap fè konsa, ann ba mò menn. A vle di, ta toujou nan Pòtoprens la, w toujou gen ti stil mawozo a menn. E kouzen m sa k ap gate li menn. Aranje w menn, aranje w menn. Tou nan vil la menn, konpòte w tankou gason menn. Yo menn. Se pwoblèm A ou ka chanje stil ou menn, pandan w nan Pòtoprens la, w ka pou lòt stil menn. Kouzen m sa k ap gate li menn. Kouzen sa menn, nèg la toujou gen san, nèg la toujou gen stil nèg andeyò a menn. Mesye, kanpe la! Kanpe la, mesye! Yo, kouche, kouche, kouche! Kouche! Si misye kouche menm, sa bagay. Se sa k la. Ay, nou k ap fè kaka, ou konprann. Lajan m deyò depi tann dat. Men men kot Ti Lizi menm? M pa konn moun sa non bò. Ou pa konn moun sa? Non. Ou pa konn moun sa? Kòman ou pa konn moun sa? M pa konn misye. Leve, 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 leve! David, epi di nèg yo pot kòb pou mwen tande. Mwen m di nou sa jodi an. M ap pete nou grenn pa grenn isi a. Pale Ti Lizi w la. Ok tchou, m pa m nan rans a badman mwen menm. Monchè, depi maten m ap mache dèyè w la yon bagay. Paske yo te di m konsa ou gen kamyonèt sa la, ou te bezwen moun ki pou vire sou li. Monchè, m p ap ba w manti, e m dèyè machin nan kèk tan. Ou konprann? Sa vle di, m t ap tou fè yon fason chak swa, m antre m pot kòb ba ou. Ou konprann? Paske e konsa m ye menm, e malere m malere men m onèt. M gen wi a non. Ou konprann? Kounye an la, m pa konnen kijan w ap jere zanmi w, frè w tou. Ya nou tout se Ayisyen. Vwala. Pa gen pwoblèm non, men kote w abite, silteplè? Monchè, m pa nan manti avè w. Men m se nèg ki abite nan raje a, prèske dèyè a la, se sou kanal la. Mwen fè yon ti kay an tòl pou m rete a madanm mwen. Men sa w al abite sou kanal la menm, monchè? Se yon vòlè, machin ou vin vòlè. Non, m pa vòlè l non, men ou konnen, bon, e la m rete tou, m pa oblije ba w manti menn. E sou kanal la m rete menm. Ah, monchè, sa pa senp men. Se vòlè ou byen vòlè machin nan. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, mèsi. Pa ale menm. Epi bèl papi ap pran pòz e fache paske l wè kapòt nan valiz lan. Bon l te ka wè bon an menm. L ap vin ranse la. Matant! Matant wi! E vre konsa, ebyen chans m pa gen jodi a, jou ba Ina tout kòb mwen gen anndan fi a pran tout kòb la, e vre li pral jwenn avèm. Pa paw li ye. Sa k pase la limena? E la m konnen pou ta chita vre. Sa w move konsa? Ey tonton! Ey mesye! M pale w. Wi wi ou menm, ou menm. Ou menm, ou menm, ou menm, ou menm. Avanse, avanse devan m pake m. Avanse, avanse m pake m. Vin non. Sa k pase frè? Ou an nou gran sitwayen. Sa k pase menm? Nou anfòm, nou anfòm gad. Monchè, ou pa lòt bò a ankò? Bò kot kawoutchou nan? Non m pa la, yo te voye m ale. Ok. E mesye a te pa t kontan fason m t ap viv. Ou konnen la m chaje ti machin. Okontrè son kamyonèt m konnen, m konnen, m konnen, m konnen, m konnen. Son kamyonèt m al dèyè la m pa jwenn. A move lavi nèt. M pase m ap chache w pou m wè si m wè w m pa ka wè w. Non m pa lòt bò. M pa lòt bò. Sa k pase menm? Nou la, n ap pran kou, n ap pran kou, n ap pran kou. Ok, monchè, monchè, yon bagay m pale. Monchè m ap swiv ou lontan. Ok gran sitwayen. E madanm mwen, pitit mwen yo konnen moun sa yo p ap viv Ayiti. Ok. E m ap gen pou m kite peyi an men m pa konn pou konbyen tan. E m te konn ap kontwole tanperaman w, kòman w ye lòt bò a. Wi, wi. Sitiyasyon an. Tout moun renmen sa. Ya, monchè, m t ap gen pou m kite peyi an la. E m t ap kite machin mwen nan men w, kay mwen nan men w. Anfen, biznis mwen nan men w. Pa gen pwoblèm paske nou gen konesans lan. Se vre nou pa gen mwayen pou n viv, men nou gen konesans. Sa m kondi tou, m kondi. Non, m konnen, kamyonèt yo m ap kite tout nan men w. Wi, pa gen pwoblèm. Nou gen konesans, nou ka jere sa yo. Kanmenm frè Bondye t bon sou mwen bon. Tout glwa pou Bondye. E m ap di mèsi tou frè m. Bon, lavi an gen sa. Wi, wi, pa gen pwoblèm frè m. Se pase madanm lan avèk timoun yo ap ban m pwoblèm. E m p ap ba w manti, m pa wè lòt moun sou katye a. M ka kite machin mwen, kay mwen, lòt aktivite, lòt kamyonèt yo tou. M pa wè ke moun m ka kite yo, ke ou menm. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M pwomèt ou tout bagay ap byen jere nan non Granmèt la paske nou kwè nan Bondye anpil. Bondye ap ban nou direksyon pou nou fè tout bagay byen, frè m. Bon, m swete sa. Wi, pa gen pwoblèm. Bon, sa n ap fè? Ou pral avè m? Pa gen pwoblèm non, frè m. Tou m lakay la, nou pa gen pwoblèm. Ebyen, monte non. Enben, ok. Daniela wi oh oh an pa la fi al pa reponn mwen bèl papi kraze doum m pa di w pa t ale m te pale w e sa k pou rive w m te di w pa ou pa koute granmoun. E bèl papi ou ta renmen kraze dan m? Sa k pase ankò? Enben se ou k kraze dan m tande. Kòman sa? E matant kòman w fè ensanse konsa? Konbyen fwa, konbyen fwa la m fè yon kòb la m pa ba ou? A p ap despekte m Daniela. Non matant pa fè m sa non, pa fè m sa. M pa ka met yon kòb anndan an e pou pase w pran tout malgre m ba ou ladann ankò. Ah ok, an e pou kòb la w pale konsa. Non ma chère, pa fè m, non pa fè m sa. Menm si ou gen nimewo telefòn ou w ap rele m. Ou pa rele m sèlman w nèk pase, m bezwen bagay la, w nèk pase la ou pran tout kòb la anba matla a, sa w ap fè m la a? Daniela, e mwen ki mete w nan nivo sa wi Daniela. Non, matant ou twonpe. Wi ou twonpe matant. E sa k mete m la matant, se pa ou menm.